Hey guys, how you guys doing? I'm on my way to the premiere and I just wanted to say hello, check in, to tell everybody that I am on my way. I'm leaving and hopefully I'll see you all so we can take some nice pictures. Je suis Créole is wearing her bra. So come and find out for yourself how the movie is, you know, what's gonna happen. We have a lot of surprises for you guys tonight. So come out and show some love and support. And I hope to see you guys. Creole. Hi guys, hello. Can't wait to see you guys. Moun ki te di y ap la y ap tann mwen, m ap tann nou tou. Yeah. Caramel, wi. Are you guys coming? I want to see you all. All of you. All of you. Sa manke yon grenn. I'm leaving now. I'm on my way. So, there's still time. If you want to come, you can still make it. If you want to come show love and support, you still have time to do that. We hope to see you there. Three gorgeous women. Je suis Créole. Sa k ap pase live man la? Pa frèt nan live man. Sorry, I had a call. When you have a call, it cut off the live. Yes, guys. What time is it? Okay, I have one more minute. One more minute. Je suis Créole, say something. Kisa w vle m di? Say some, bay moun yo wè lipstick ki nan bouch ou a. Oh, okay. E pa ou menm, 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 avanse! Lipstick, yeah! I got a bra, yeah! Kreyòl. Gon moun te vle m pale, m pale pou pèp la. Oh, oh. Kreyòl. Kreyòl. Se lipstick sa m te di w mete ou pa mete l. I don't care about your lipstick, girl. A pa bouch kreyòl se an dyaman. Sa k nan bouch ou la? Mete l, sa se Diamond Obama voye ban mwen. Mete l nan bouch mwen. Mete l nan bouch mwen. Ah! Wouch! Kèt! M sanble a rèn, èske w konprann? M pa, m retire sa nan figi m. Moun k ap tann mwen, m ap tann nou tou, ok? So, you guys know. So guys, we out. We heading there. See you soon. Somebody's waiting for me so they can park their car and I'm going live. It's just amazing. When I'm with you guys, I don't care. No rules. All right, babies. So I'll see you guys later. I hope you all are coming. Okay? Men Je suis Créole, men ni. E nan telefòn ni. M pa konn bagay sa. Voye telefòn nan pou mwen. Voye telefòn nan. Ban m ba moun yon ti sneak peek of my outfit. Voye telefòn nan. Voye ki telefòn? Telefòn pa w la. Kòman voye l ba ou a? Voye m vle pale avè yo. Non, pale. Ok, m konnen tout moun aswè a n ap vin sipòte Blondie. Men m ap di nou ke si nou ka vini avèk yon ti monnen, pou nou ka donate pou Je suis Créole. Tankou si nou vle donate brows, si nou vle donate perik, si nou vle donate fa, si nou vle donate bijou, si nou vle donate fo bouda, it's okay. M pa gen pwoblèm. So, aswè a, si nou vle, menm si nou vle lage yon 10 dola nan men m, yon 20 dola nan men m, feel free. Ou konprann? M pa gen pwoblèm si nou lage bagay. M renmen w tou, mwa, mwa, mwa. Odani, Nopoli. M pa konn kòman yo di non. Ok? So, Lodi, w ap pale a pèp la, pale a pèp la. Hi guys, I have a lot of friends that say they're gonna be there to see me. Are you single? I'm gonna be there too. And then, Èske w single? Si m single? Yeah. Mwen ki sa m bezwen mete m la, Je suis Créole. Amwey! Amwey! Ban m moutre nou Lexus la. Jan nou renmen ranse, men Lexus. Avanse la men, ti cheri. Infinity, Je suis Créole, sa pa Lexus. Son Lexus li ye. Oh, oh, w ap chanje mak machin mwen. Pa ranse avè m. Son Lexus ki la. N ap ranse. Wi, Clio Saint Felix men. Ban m vire kamera. Aprè w ap chèche adrès, ou pa konn kot bagay la ye, Didine. Always. Girl, bye. Men. Yes, guys. Guys, Kreyòl bezwen mete m nan zen. Pa fwa poze m si m single, pa vre? Èske w single? Ou bezwen mete m nan pwoblèm. Gen mennaj? Kreyòl, m pa ka reponn jan de kesyon sa yo an piblik. Wi ou non, wi ou non, reponn. M pa ka reponn kesyon sa yo an piblik. Èske w gen anpil? Kreyòl, m ale, ok. Oh la la. Head west on Nassau Expressway toward Nassau Expressway. All right, guys, I just put on my GPS, so I'm out. I'll see you guys in a little bit, okay? Mwah. Remember, I got the lipstick to kiss you all, okay? So come, come, come. Bye, guys.